Wè seremoni sa, kounya la, kesyon ka poze, èske se pou fè ameriken pè pou yo pa vin chèche misyonè yo? Kòm ti pwovèb kreyòl la di, evite miyò pase mande padon. Anbasad amerikèn mande pou tout resòtisan yo vide lèlye akoz Ayiti pase nan nivo 4 nan ensekirite. San bliye, nouvo anbasadè a deklare pou rezoud pwoblèm kriz nan peyi Dayiti, tout opsyon posib. Kisa l vle di pa la? M pral eksplike w. 7 jiyè 2021, 7 novanm 2021, sa fè 4 mwa depi Jovenel Moïse, 58 yèm prezidan peyi Dayiti a, asasine nan move kondisyon. E jiskaprezan, pèsòn poko konnen ki sa k te pase vrèman. Men, sanble prezidan Jovenel Moïse mouri pou granmesi wi medam, matmwazèl e mesye, pou jan sitiyasyon sa a ap dewoule nan peyi Dayiti. Rale chèz ou chita, wi w ap priye Bondye, wi Bib la se zam ou. Bon, poukisa w oblije peye lekòl pou w aprann li? Sa vle di, w ap lapriyè sèt, ou kwè, men gen efò ou sipoze fè a tèt ou. Si w kwè l te ka fè tout bagay, ou te ka just rete pou gon espri k monte w ou konn li tout bagay. Non, se aprann pou w aprann. De menm tou, wi, Bib la la pou beni nanm ou, pou ede w rete konekte ansanm avèk Bondye, men sa pa vle di pou w pa al nan antrènman pou sa. Menm jan gon ekip kretyen ki chita la tann mirak, lapriyè, lapriyè, Bondye ka fè tout, epi yo pa janm al travay. Medam, matmwazèl e mesye, lè moun sa yo chita yo ap mande Bondye manje, mande Bondye manje, Bondye lonje yon pèl ba yo oubyen l lonje yon wou ba yo, li di yo al travay, wou! Yo rete yo debousole pase yo santi se pa sa yo te bezwen, sa vle di pitit Bondye a se kouche alèz pa travay etc tann mirak. Antouka, tann mirak toujou peyi Dayiti ap gen sekirite se nou k pou mete men pou ke peyi a li menm kapab gen sekirite. Donk an se sans frè e sè byeneme, fè seremoni ak pa fè seremoni, sa k pou pase a l ap pase kanmenm. Si pou ameriken desann vin pran moun li yo, l ap vin pran l. E raple nou byen, gen 7 elikoptè ki desann an Repiblik Dominikèn, yo di nou se Pòtoriko yo prale. Men jiskaprezan nou pa wè kote yo vole, a kote yo fè. Antouka, ann rete tann paske pita ka pi tris jan sitiyasyon an ap dewoule la. Medam, matmwazèl e mesye, si w wè anbasad amerikèn ka fè deklarasyon sa a, ebyen, bagay yo difisil wi. Peyi Dayiti rive nan nivo 4 nan dosye ensekirite, bagay yo tèt anba, moun nan pwoblèm, pèsòn pa ka fonksyone, ensekirite patou, n ap kouri agoch, nou pral kache adwat, sa w tande a, lè w rive adwat, gon lòt pwoblèm, pa gon kote w ye sou latè pou w anpè. Bon, kòm etan done lafen dimond genlè pral rive, on ne sait jamais. Men, frè e sè byeneme, ebyen, selon yon sous ke n kapab fè konfyans, anbasad amerikèn deklare ak tout resòtisan l yo pran prekosyon. Bon, si n te ka vide lèlye, kite peyi a, li t ap pi bon paske sitiyasyon an ekstrèmeman difisil, pa gen gaz pou moun itilize, gang pran peyi a, pèsòn pa ka fonksyone, etsetera. Tandiske, yon lòt bò, nouvo anbasadè ameriken nan peyi Dayiti deklare pou rezoud kriz peyi a, tout opsyon posib. Tout opsyon posib, sa vle di yo ka elimine bandi yo, nèg k ap bay pwoblèm yo gon fason yo ka jere yo, donk pou dosye gaz la tou gon fason yo ka jere gang yo, bon, etsetera. Bagay yo ekstrèmeman konplike. Donk, labank anonse ke l fèmen pòt li. Gen de sèvis li pap ka bay jan l te konn bay yo. L ap ouvri 3 fwa pa semèn. Bon, menm si te gen gaz, labank te janm konn bay yon bon sèvis. Men, piga moun yo ap vin pran pòz fè wont sèvi kòlè non, frè e sè. Konprann byen, èske labank te janm konn bay yon bon sèvis serye konsa? Paske te konn gen gaz, tout bagay te konn ap fonksyone nan peyi a, w ap fè 3 katrèdtan kanpe devan yon bank, w ap tann lajan w ou sot met anndan ankò. Men c'est quoi l'histoire labank pa vin fè wont sèvi kòlè. Hein? Lè sa te bon sa pa t ale mye pou nou, kounye a lè sa pa bon, bagay la pi mal nèt. Konprann byen wi frè e sè, paske lè yo konstwi yon sikisal, Nan yon komin ki pa t vrèman gen moun e sikisal sa te konstwi pou 50 moun. Lè komin nan vin genyen 3, 4, 5, 6 mil moun, ebyen, se menm sikisal 50 moun sa, se li menm ki toujou rete la. Sa vle di, ou pral mete kòb la s on pwoblèm, ou pral retire l ankò s on tèt fè mal. E imedyatman ou pran direksyon labank, ou deja sible, plis moun ki andedan bank lan ankò, k ap fè fo pa, k ap fè bandi pran w lè w fin pran ti monnen an anndan bank lan. Donk, pa t janm gon bon sèvis serye pase sa. E w ap toujou wè yo ap try pou yo pa chanje sistèm bout papye a. E de nos jours, nou kapab wè anpil jèn ap batay pou dosye PayPal la nan peyi Dayiti. W ap wè ke gouvènè bank santral la ap foure 2 bout bra nan zòrèy li, li p ap tande bagay konsa paske n konnen se mete yo mete l, li pa responsab anyen vre. E mete yo mete l la kòm fantom nan pòs la. Wè sa m di w, eskal li vin fè, men se bon bagay serye l vin regle vre. Sonje m toujou di nou sa. Paske nèg pa bò isit se eskal yo vin fè nan pòs. Donk, lè sa te bon wi, nou pa t konn jwenn yon bon sèvis. Paske sikisal sa k te konstwi pou 50 moun nan, imedyatman moun yo ap ogmante, fòk mèt bank la twouve l nesesè paske l fè anpil lajan. Fòk ke li te kapab agrandi espas la. Li p ap janm agrandi l, w ap toujou wè l rete nan menm ti chanm kay li te ye a. W ap toujou wè 2 kesye ki te genyen depi 1900 jamè a, se yo menm ki toujou la k ap bay 6, 7, 800 moun sèvis pa jou. Donk, se konsa yo souse moun pa bò isit, yo rann moun nan esklav. Ou menm ou panse w ap travay trè di, wè sa m di w la, e gen anpil moun, e wi, w ap fè pwogrè. E vre, souse yo ap souse w wi. Paske franchman, frè e sè, si yo te konstwi yon batiman pou 50 moun, ebyen lè gen 3, 400, 500, 1000 moun w ap resevwa pa jou, menm batiman an pa ka la. Pa gen okenn chanjman ki fèt. Lè te gen gaz 24 sou 24, nou pa t konn jwenn yon bon sèvis. Kounye a, piga ap vin fè wont sèvi kòlè. Wi, piga pyès moun ap vin fè wont sèvi kòlè. Ensolit nou pou jounen jodi a, jan n ap gade imaj sa a, frè e sè byeneme, gon gwo bout tonton dekrè ki pral soti. E dekrè sa a, se p ap jwèt pou yo. E gen de lopital, imedyatman w ap rive, menm si yo te wè w t ap trepase, yo t ap ba w yon ti bagay pou revini w, toutotan w pa pase nan administrasyon an pou lonje anvlòp la ale, pyès moun p ap menm touche w menm, yo p ap menm konekte yon sewòm nan bra w menm pou kòmanse fè w rale yon souf, annatandan w a rekonèt kote kòb la ye, si se nan men w kle kòfrefò a ye, w a di men ki kote l ye. Sa vle di se lajan an, lajan. Depi w parèt se money, lonje l bay men swen an, lavi moun pa enpòtan pou pyès moun pa bò isit, se lajan dabò. Èske n te konn jwenn swen lopital? Non, nou pa t konn jwenn bagay konsa. Bon, si lè sa te bon, lè te gen gaz 24 sou 24, bagay la pa t janm byen ale pou nou, pa panse se lè pa gen gaz, donk nou pral jwenn swen. Ala traka pou lave kay tè papa. Epi tou frèzesè, si w wè lopital Bernard Meuze anonse l ap fèmen pòt li sèke fim nan byen monte. Non. Fim nan, m pa kache di w li rèd aktyèlman la nan peyi Dayiti. Se pa nenpòt Fashion Furious. 4 mwa depi yon prezidan fin asasine lakay li, mesye yo te toujou di n imedyatman Jovenel ale, Or, Jovenel se pa ale l ale, se mouri l mouri l p ap janm retounen ankò. Yo te di nou konsa, imedyatman Jovenel ale, ebyen, sekirite ap tounen nan peyi a, ap gen manje 24 sou 24, se kòmsi n ap chita epi manje ap sot nan syèl, sot tonbe. Tout bandi ap nan prizon, popilasyon an l ap flannen lan lari kòm yo te estime lè Jovenel Moïse te la, se bandi yo ki te nan lari, ebyen popilasyon an te nan prizon. Ban m nouvèl non. Nou libere kounya frèzesè?